tonbe, sa k poze? Nou konn sa l ye deja, e zanmi nou Sofia, sa k ap fèt, sa k regle guys. Nou gen lontan nou pa wè vizaj mwen, pa vre? Sa fè lontan nou pa wè vizaj mwen, but men mwen jodi a. So, anvan m kòmanse ti tèt videyo sa, m vle di mèsi avèk tout nouvo abone m yo e tout ansyen abone m yo. Mwen di nou mèsi anpil anpil pou pasyans nou e nou toujou pataje videyo m yo, nou gade yo, nou like, nou kite kòmantè. M di nou mèsi anpil. So, sa k fè m rive la tout dan m griyen, m vle vin di mèsi avèk tout moun ki t ap sipòte m yo nan moman m potko monetize an. E mwen rive a monetize, monetize 2 desanm, guys. M vle di nou mèsi anpil, anpil, anpil pou pasyans nou, guys. E m vle di gwo mèsi avèk mari m, fanmi m, pitit mwen. M vle di nou mèsi anpil, manman m, sè m, frè m ki toujou ede m, ap toujou gade videyo m yo. M di nou mèsi anpil, anpil. Aprè m pral pran youtubè yo. So, m di nou mèsi anpil, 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 anpil. E m vle di mèsi avèk tèt mwen tou, ki ankouraje tèt mwen tou pou m kontinye travay nan YouTube, ki pa vle dekouraje mwen, toujou ap ba tèt mwen ankourajman, paske pou m ka, nou konnen, pou m ka kontinye travay nan YouTube, pou m pa bay vag. So, m vle di mèsi avèk Mayèl. Mayèl, mèsi anpil, Mayèl, mèsi anpil. E ou ede mwen pataje videyo m yo, ou gade yo, toujou voye zanmi ou vin abone avèk chanèl mwen an. Mwen vle di mèsi anpil, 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 anpil pou pasyans ou, m vle mèsi anpil pou kouraj ou. E mwen vle di Dominicano mèsi, Dominicano Activo. Si nou pa gen Dominicano Activo, guys, pase ale nan paj li an, al gade li, al tcheke li, e tou kite yon abone pou li. M di mèsi avèk Dominicano Activo, mèsi anpil pou pasyans ou, pou tan ou t ap sipòte mwen. M di w mèsi anpil. Mwen vle di mèsi avèk Zokolo, mèsi anpil Zokolo. Si nou pa gen Zokolo, pase. Tout non mwen site yo, si nou pa gen yo, pase al lakay yo, al abone avèk yo. M di mèsi anpil avèk Zokolo, mèsi anpil, pitit gason mwen ki toujou ap fè m ri. M di nou mèsi anpil. M vle di mèsi avèk Fed. Fed, m di w mèsi anpil e ou toujou ap woule playlist mwen. Menm si ou pa anba live mwen, e pa tout tan, but ou toujou di m konsa, Sofia, e playlist ou m ap woule la wi. M di w mèsi anpil pou pasyans ou e ou toujou ap ede m, ap pouse m nan travay la e ou toujou ap woule playlist mwen pou mwen. Mwen vle di mèsi avèk Anis Nèg Benè, mèsi anpil Anis Nèg Benè e ou toujou ap sipòte mwen, menm si ou like. Bon, m di w, gwo bagay pou, fòk ou di yon moun mèsi. Lè yon moun nan poko rive kote l ta sipoze rive a, li ap l ap ankouraje ou menm pou rive, fò di moun sa mèsi anpil, anpil, anpil. M vle di nou mèsi anpil, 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 anpil. E mwen vle di Kerline mèsi anpil. M vle di Mili Positif mèsi anpil, Mili Positif Kerline. M vle di Mayado mèsi anpil, Yado. M vle di Pastè a mèsi anpil. Lè m di Pastè a, tout moun konnen kiyès ki Pastè a. Se Jean Aber. M vle di mèsi anpil, mèsi anpil moun ki toujou ap anba live mwen, ki toujou ap sipòte mwen. Lè m lage yon videyo toujou gade, guys, m di nou mèsi anpil. E nou menm ki toujou ap pataje videyo m yo, mwen di nou mèsi anpil, anpil. Mwen renmen nou paske nou fè pati fanmi Sofia Sokou. Mwen vle di mèsi avèk Joseph Isaël, se Maya ki te voye w, ou toujou anba live mwen, ou toujou ap gad videyo m, ou toujou, mèsi anpil. Tout non moun m pa site yo, guys, se pa fòt mwen, m pa gen tout non moun nan tèt mwen, ok guys, sa m gen nan tèt mwen, m just di yo, piga nou fè jalouzi, mwen renmen nou, konnen Sofia Sokou toujou renmen nou, toujou la. Ok, mwen renmen nou anpil. Mwen vle di mèsi avèk Derilis, ki toujou ap woule playlist mwen. M di mèsi anpil Derilis, m di mèsi, mèsi anpil anpil pou pasyans ou, m di mèsi anpil pou tan e pou èd la. Mwen vle di mèsi ansanm avèk Ti Konsèy, mèsi anpil Ti Konsèy ou ki te toujou anba live mwen n ap plenyen ansanm, mèsi anpil. M vle di Teyat Lòt Bò Dlo, mèsi anpil. M vle di Grèf Koleksyon, mèsi anpil. E mwen vle di Anthony Production, mèsi anpil. M vle di nou mèsi guys anpil anpil. M vle di Bada, mèsi anpil. Gon kote, gon bagay m pa t ka fè, se Bada ki te ede mwen fè li, guys. So, m vle di li mèsi. Depi w se yon YouTuber ki ou la pou pa ka fè yon bagay, li vle kapab, li vle ede w pou fè li, ou mèt di moun sa se yon bon YouTuber li, paske e pa tout YouTuber k ap ede w pou fè yon bagay. So, m vle di Bada mèsi anpil. M vle di Little Boy, don't watch me wait, watch me nene. M di w mèsi anpil, mèsi anpil, mèsi anpil. Dè w rive anba live mwen toujou ap ban m èdtan, toujou ede m. Mwen vle di w mèsi anpil. E mwen vle di, ki moun ankò, guys? Si w wè m pa site non, guys, se pa fòt mwen, pa tout non moun yo ki nan tèt mwen. M ap reflechi. E mwen vle di Akimlo, mèsi anpil Akimlo. Mèsi ou toujou anba live mwen, gen tan pase, ou toujou pase anba live mwen, m di w mèsi yon gwo, gwo kout mèsi pou ou. So, mèsi anpil Akimlo. Guys, m ap reflechi, m ap reflechi kiyès ankò pou m di mèsi, m ap refleshi. Tantan non ap rive nan tèt mwen, guys, m ap di mèsi. Ok guys, m ap di mèsi avèk tout moun ki toujou anba live mwen yo, Derilis, Ti Konsèy, Teya, Dominicano, James, Kelly, Mayadou, Maymili, Yadin, Kiss Food, Bada, m di tout non moun sa deja, Anthony, James, m di James deja, mwen di Haiti pou Haiti. Guys, m di mèsi avèk nou tout la, guys. M pa gen, like, m pa ka travay an konpitè, guys. M di mèsi avèk nou tout la, mèsi anpil, mèsi anpil. Mwen renmen nou, mèsi anpil pou pasyans nou, mèsi anpil pou tan nou, mèsi anpil pou kouraj la, nou toujou ankouraje mwen, mèsi anpil, anpil, anpil. E mwen vle fè nou konnen, moun ki ap fèk fè YouTube, pa dekouraje, paske YouTube pa fasil. Pa fè YouTube vin difisil pou nou, se nou menm pou fè YouTube vin fasil. Tande? Si n ap antre anba yon live, nou wè gen 50 moun anba yon live, si n ap pran 50 moun san pwoblèm, san erè, m panse a chak fwa w pran 50 moun nan yon mwa, de mwa, ta sipoze gen 1000 moun lakay ou, ta sipoze gen 2000 moun lakay ou, si se konsa n ap jere biznis, m ta di yon biznis, biznis lan, kòman m te ka di l? Se konsa n ap jere l. Si w rive kay moun nan, moun nan pran pasyans, li pran tan l, l al lakay ou, l gade videyo pou ou, li an tou, li abòne avèk ou tou, ou menm tou, fò w fè menm bagay la pou moun nan tou. Paske se Ayisyèn nou ye. Paske gen anpil YouTuber ameriken, yo met tèt ansanm pou yo ka jere bagay YouTube la. But nou menm Ayisyen, fòk nou mete tèt ansanm pou nou ka jere bagay YouTube la. Like, sa li pi, sa ta fyè anpil pou wè anpil Ayisyen, gwo gwo, tout Ayisyen se gwo gwo YouTuber yo, y ap byen mennen, fò m di w, like, li leve figi nou e li leve figi peyi nou tou, lè yo di sa Ayisyen sa li this, li that, li this, li that, ok? So, an nou just mete tèt ansanm pou nou ka rive, pou nou ka avanse. Lè yon moun lakay ou, li di moun nan di w li pase lakay ou, li abòne avèk ou, chif la moute, fòk ou m panse ou te ka fè pou moun nan tou, pou chif ou a ka rete tou. Paske gen pakèt YouTuber, pakèt YouTuber yo pa met tèt ansanm pou yo viv. Paske si te met tèt ansanm pou yo viv, gen seri bagay y ap andire, yo pa t ap janm andire l. Gen de anpil tan y ap fè nan YouTube, yo pa t ap janm fè l paske nou pa met tèt ansanm pou nou ede len ak lòt. Fòk nou met tèt ansanm pou nou ede len ak lòt. Se pa paske ou rive avèk 2000 abone, 1000 abone, pou tou pa ka sipòte yon lòt, ou pa ka ede yon lòt. Paske bagay la se youn ki ede lòt. But si nou di yon moun ede nou, moun nan poko ede nou, ba moun nan tan pou li ede nou. So, like, pou sa m ap di pou YouTuber, ki YouTuber k ap fè YouTube san videyo, li pa nan avantaj nou. YouTuber k ap fè YouTube san videyo, li pa nan avantaj nou. Rezon ki pa nan avantaj nou, lè nou fè met lakay nou 1000 moun, 1000 abone, epi tou nou pa gen videyo pou 1000 moun sa yo gade, nou pèdi tout è de tan sa yo. Paske 1000 abone a se youn, 4000 è de tan a se de. 1000 abone a li fasil a fè, but 4000 è de tan li vrèman difisil pou fè. Paske 4000 è de tan, fòk ou gen moun k ap gad videyo pou tout tan. Egzanp, ou mete yon videyo ki 10 minit, fò moun nan gad tout 10 minit lan. Ou konprann m di nou? So, si moun nan, e pa tout moun ki pral anba yon live k ap gade videyo pou 10 minit. Yo gade videyo a pou 1 minit 30 segonn, aprè sa yo fini ansanm avèk ou. So, m ap ankouraje nou menm Ayisyen k ap fè videyo, pa bliye mete yon ti videyo sou chanèl la pou lè n ap pase anba live pou n ap pran moun, se pa sèl abòne a nou bezwen, nou bezwen è de tan tou. Paske è de tan li pa fasil. Si è de tan te fasil, pa gen moun ki t ap fè live. Pa gen moun ki t ap fè live pou yo ka jwenn è de tan. Se paske è de tan an pa fasil, paske sa fè tout Ayisyen, tout la nèt tonbe nan fè live pou nou ka jwenn è de tan. Imajine w, Ameriken met tèt ansanm, yo rive avèk, nan yon mwa yo monetize, 2 mwa yo monetize paske yo met tèt ansanm, len sipòte lòt. Nou menm Ayisyen nou ka fè l, ann met tèt nou ansanm pou nou ka sipòte len ak lòt. Like, pa di yo mwen rive, paske mwen rive, mwen pa p ede yon lòt moun. Non, se plis, se plis efò pou fè. A chak fwa ou ede yon moun, Bondye ede w plis. A chak fwa ou ba yon moun, Bondye ba w plis. A chak fwa ou ankouraje yon moun, Bondye ankouraje w plis pou ka plis fè sa w ap, pou ka plis travay nan sa w ap fè a. So, like, m di mèsi avèk nou tout la nèt. M di nou mèsi avèk nou tout moun yo nèt. Si m pa chanje non nou, pa fòt mwen. So, pran pasyans, guys. M di nou mèsi, nou konnen sa k t anba videyo m yo, nou konnen sa ki gade videyo m yo, nou konnen moun ki anba live mwen, nou konnen nou tout la nèt. Si m pa di non nou, e pa fòt mwen, bon m di nou mèsi anpil, anpil, mwen renmen nou anpil. E ou menm k ap gade videyo sa pou premye fwa, si w poko abòne avèk mwen, pa bliye al abòne avèk mwen, epi tou pataje l, epi tou like, epi tou kite yon kòmantè pou mwen. E m di nou mèsi, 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 mèsi anpil, mwen renmen nou. On lòt bagay ankò, lè n ap fè YouTube, depi se yon YouTuber nou ye, men si w te yon YouTuber ou te yon atis, fòk ou pa pè kritik. Rezon m di w sa, depi w devan yon kamera ou mete pou tout moun wè, tout lemond antye ap wè, fòk ou pa pè kritik. Lè w se yon YouTuber ou se yon atis, fòk ou pa pè ni negatif ni pozitif. Si w renmen pozitif la, fòk ou ka renmen negatif la tou. So, mwen di nou mèsi anpil, fòk nou pa pè kritik. Si nou pè kritik, nou pap ankouraje tèt nou e nou pap avanse. Si nou pè kritik, se bak n ap fè, nou pap avanse. Ok? So, m di nou mèsi anpil. Just gen kontwòl sa n ap fè a. Pa just fè YouTube pou yon moun fou, nou just mete moun lakay nou aprè sa nou bay YouTube vag. Pa pèdi tan nou pou granmesi, pa just like nou just rive sou YouTube paske nou wè yon moun gentan rive ak yon kantite abone nou poko rive l pou n ap fè egoyis pou sa. Non pa fè l konsa paske nou pa konn ki mizè moun nan pase, ki valè dòmi moun nan pèdi pou l fè sa, pou l fè an, pou l rive kote l vle rive an. So, m di nou mèsi anpil, mwen renmen nou. E m ap fè fen avèk videyo sa la. E si m pa di yon moun mèsi, m di nou padone men pa fòt mwen. So mwen renmen nou anpil guys. E m ap toujou lage pi bèl videyo pou nou. M ap vin avèk prank pou nou. M ap vin avèk prank, m ap vin avèk challenge pou nou guys. So nou mèt rete branche, n ap toujou jwenn bèl bagay lakay mwen. M di nou mèsi anpil e mwen renmen nou guys. Bye guys. Ciao.